Toto se yon bèl gason ui, yon bèl moun. Ou gen anpil mennaj ui. Non, m pa konsa. Gason, gason ayisyen pa gen anpil mennaj. Ou gen mennaj? Non, m selibatè nan moman, e ou menm? Oh! Toto se Mezanmi, ou selibatè? Yeah, m pa gen mennaj nan moman. Eh, poukisa yon bèl gason kòm ou menm pa gen mennaj? Yo brize kè m. Oh cheri, menm bagay avèm, mwen gen mennaj li brize kè mwen menm an mil mòso cheri. So nou se 2 moun ki brize? Wi, 2 moun ki brize ui. Sa nap fè la? M pa konnen. Pale avèm. Pale avèm. Pale avèm. Wi bebe. Ki bagay? Bebe. So, èske ou vle mennaj nan vi ou? Of course, ki gason ki pa vle mennaj? Tout gason vle mennaj. Nou just pa ka jwenn bon moun nan but yeah. Wi, menm bagay avèm, ou pa gen bon moun la. Pa rele m bebe tande. Oh, m pa bebe se konsa ayisyen la rele zanmi li. Non, non, ou sipoze rele m daddy. Se konsa ayisyen rele zanmi li. Rele m daddy. Dali. Daddy. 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 Non, daddy. Oh, Pa di, di. Daddy. Oh. Ok. Oh. Laisse tomber. Ok. Daddy. Daddy. Yeah, daddy. Uh-huh. Ok, daddy. Non, pa L-I. D-I, like di, di, di. Daddy. No, like, ok, ok, say papi. Papi. Ok. Yeah, papi. Rele m konsa pito. Papi, ou menm papi kisa, ou pa papi mwen. Kisa papi a vle di pou ou? Papi se granpè nan peyi mwen. Non, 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 non. Papi se, an Ayiti, lè w di yon moun papi, se yon mo ki gen anpil afeksyon ladan l. Ok. Menm jan avèk bebe, cheri, papi, daddy. Yeah. But mwen menm, mwen prefere papi a. Papi. Non, pa papi. Non, pa papi. Papi. Tout court. Ok, papi. Voilà. Non, pa papi. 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 Yeah. Ok, m konprann. Oh yeah, sa n ap fè? Anyen, m la. Nou pa fè anyen? Nou pa fè anyen? Ou vle fè kwa avè m? Kisa w vle fè avè m ou menm? Mwen menm, m pa di sa mwen vle fè avè w, men di, ou menm di sa, kisa ou vle fè avè m? Ou son bèl timoun wi, but pwoblèm nan se ke kòmsi twòp distans, ou konprann? Oh chéri, distans la pa pwoblèm ui. Tan ke li gen lanmou, lanmou toujou triyonfe ui. Ok, ok. Ou genlè tande anpil mizik ayisyen. Sèl refren ou poko banm la. Anpil wi. Yeah, kote w ap viv? Peyi Afrik, Côte d'Ivoire. Oh, Côte d'Ivoire, ok, ok. Son kote m anvi ale a raj. Wi, li pa lwen, li pa lwen. Ou menm ki peyi? USA. Li pa lwen USA, Côte d'Ivoire. Li pa lwen. So, si m vini, w ap vin pran m? Oh, mwen al chèche ou menm nan layeropò. Ok, ok. Anben, m ap panse pou sa. Kilè w vle m vini, nan ki mwa? Oh, al vini demen menm si w vle. Pran biye la jodi a. But, si m vini, w ap pase tout tan ansanm avè m? Men si lè ou vini pou mwen, nòmal, si ou vini pou mwen. Men atansyon paske mwen menm se yon timoun e m pa fè anpil bagay. M toujou vyèj la. Non, pa enkyete w, depi w prè pou w ofri m li, m ap pran l. Ok cheri, pa de sousi. Depi w prè kòmsi pou ban m vijinite a, m ap pran l, m son pwofesyonèl. Oh, ou pwofesyonèl pran vijinite? Non, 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 m pa, atann. M pa pwofesyonèl nan pran l, but a la baz, m son pwofesyonèl nan pa kite li fè l mal. Ok? Tankou m son moun ki sansib, ki renmen fè afè m dous, lantman, pou m kòmanse. So, m panse ke si m pran menm fòmil lan, m aplike l sou ou menm ki vyèj lan, l ap pase, l ap mache a mèvèy. Ta kapte? Oh Jezi Bondye. Tanke m pa renmen, gade, lè m gen menaj, se ke ti ga la marye m avan fè bagay. Sinon m pa fè bagay, eh. Si m fè Dye fache avè m, m pa. Ou si, ekout, ou si si m vini, e pa ou k ap met men sou. paske ou menm ki fè l epi m renmen repouse paske moun di lè ou renmen m al vwa ma paran mwen. Se konsa l ye. So, m ap vini, m ap vini, m ap vini an Afrik. Ou genlè gon mennaj an Afrik paske menm kòmsa ap touse la. K ap fè sòsèlri dèyè m la. So, ou vle m vini pou m al rankontre paran w. Men, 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 twò, twò. Non, twò rapid. Ou vle fè yon mwa isi. Non, oh, m ap vini, m ap vini fè 3 jou. Ok, lè ou fè 3 jou ou ale, e aprè sa ou reveni pou marye m. Yeah, m pa gen pwoblèm pou sa, m pa gen pwoblèm. But menm si, menm si kòmsi nou pa fè sèks tankou nan premye rankont nou, byen ke m gentan konnen premye rankont lan se ou k ap met men sou mwen, but, men nou ka fè tout ti bagay yo, tankou, tu vois, preliminè yo, ti bagay ki ka pèmèt nou, you know, san penetrasyon. Mwen, m pa ladan wi, mwen toujou fèmen. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Amen, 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 ban m di w, pandan 3 jou sa yo, sa n ap fè? Anyen. Anyen tankou chita. Soti, ale nan laplaj. Mwen menm. Wi, ou menm. Ou poko janm renmen avèk yon gason ayisyen? Ou masisi? Mwen kouri. Ou masisi? E pa manke m respè. Men poukisa ou di ke mwen je t'ai jamais vu avec un garçon haïtien? M mande w èske w poko janm renmen ansanm avèk yon gason ayisyen? Ou menm? Mwen menm? E pa mwen, wi. Oh! Men, li te mal, li te mal tèmine. M te renmen Li te mal tèmine? Li te mal tèmine. Oh, ok. Paske li kite m prale dèyè lòt moun. Li kite m. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m pa yon moun konsa. Sa se, sa se 1. M pa yon moun konsa. But, pou m sensè ansanm avèk ou, m se yon moun ki vrèman cho. E tout moun konnen m konsa. Sa vle di, si, si ou pa, ou pa renmen moun ki cho, l ap trè, trè, trè difisil pou nou ta ansanm. M ka respekte vijinite w. Si tout fwa se verite. Li vrè cheri. But, ap toujou gen prèv pou m konnen si se vre. But, Non, se ou menm vini an Afrik ou wè si bagay sa vrè. But, lè m vini an Afrik, m ap konn si se vre ou pa. Pa vre? Kòman sa? Si ou konnen ke se vrè. Lè mwen rete janm la, e ou wè sa, ou rantre ladan, m pa fè sa, ou rantre ladan. Non, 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 non. M ka toujou verifye sa, san m pa rantre ladan. Kòman? M pa ka di, m pa ka di sa nan live lan, but, Tande, lè ou verifye ou rantre ladan. Non, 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 tande, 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 tande. M se yon moun ki dirèk. Ou wè si m ap, si m ap, si m vle fè sèks ansanm avè w, m ap di w sa. But m toujou gen respè pou kò fi a. Like, m gen respè pou kò fanm nan. Ok, cheri. Sa vle di. Ou deja fè l bagay? Ou deja fè l? Si m fè bagay deja? Wi. Ou deja fè l? Di sa pou mwen, Toto. Ou deja fè l? Ou li deja fè l! Nan ki mond w ap viv? Tande, ou mande m si m fè sèks deja? Wi. Sa Toto, ou fè l! Of course! Gade, si ou fè l, poukisa ou pa marye dam ke ou fè l avèk? Paske yo brize kè m, yo brize kè m. Akoz de brize kè, men li tounen li tounen tout vye je li te pou ou, epi ou lese madanm sa? Non, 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 m poko pran vijinite moun. Ok. Men sa rive m deja, m fè sèks avèk moun. Se mwen menm ou vle pran vijinite mwen? Wi, sa t ap fè m plezi, m toujou di, si m pran vijinite yon fi, m ta renmen fanm sa pou m fè tout vi m avè l. Antanke premye gason ki kouche l, ki manyen l, ki goute kò sa. Yeah, paske m gen respè pou vijinite anpil. Ou menm di ke ou pwofesyonèl nan pran vijinite fanm. Non, non, mwen di mwen pwofesyonèl nan relasyon, nan fè sèks. Paske lè m ap fè sèks avèk yon moun, mwen toujou pran san m, pran tan m pou m fè moun nan jwi, enjoy ansanm avèk moun nan. Sa vle. Pa di sa, pa di mo sa, berk. Lè m vin an Afrik, ou t ap konnen. So, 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 an gwo, an gwo, bon, m pa, ki relijyon w? Mizilman? Non, kretyèn. Men ki jan w wè, tankou ki definisyon sèks lan pou ou, ki jan w wè sèks lan pou ou, paske m ap fè blak, pa di sa. Non, pou mwen sèks la menm se yon bagay, Ke anpil moun renmen m fè, lè li gen bezwen, li renmen fè konsa. Men pou mwen menm, sès la, se yon moun patikilye, paske lè ou fè sès avèk yon moun, se kòmsi moun la, se pa sèlman ke mennaj mwen, men mari ou. Paske ou pa fè sès avèk yon moun epi ou lèse moun sa konsa. Ah, men se sa mwen ap di w. Se pou rezon sa m pa vle fè sès avèk Afriken, moun ki nan peyi mwen, paske moun sa, li renmen two sa, li fè sa, li kouri, li al dèyè lòt moun, li fè sa. Ah, men nou menm gason ayisyen nou pa konsa. Sa ka rive nou ansanm avèk ou, relasyon pa mache, nou deside pa ansanm ankò. Men, otomatikman nou avè w, nou p ap janm twonpe w. Nou menm gason ayisyen nou pa twonpe. N ap kite w, nou pran yon lòt, men nou p ap pran yon lòt pandan nou ansanm avèk ou. Sa se vrè. Sa fè, sa se vre, ou konn sa. E de plis, ou se yon moun ki vyèj. Nou menm gason ayisyen, nou respekte vijinite. Pou nou, se yon bagay ki sakre. Paske nou menm gason ayisyen, ni nan vodou, ni nan kote nou leve nan levanjil like kretyen, yo aprann nou ke lè yon fanm vyèj, se yon moun ki beni li ye. So nou gen respè pou tout sa ki sent. You know? So ou menm ki vyèj lan, m ap gen respè pou sa. M p ap janm penetre w. Men pa kont, men pa kont, on peut passer alentour, on peut passer à côté. Akote avèk kwa? Ou pase akote avèk kwa sa? On peut faire des raccourcis. Kòman sa? M pa konprann. Pale. On peut passer sur le pont. Kòman? Ou pase sou pon la avèk kwa sa? Hein? Avèk kwa sa? On peut faire contrôle C, contrôle V. Tande. Ou pase sou avèk bouch ou oubyen bwa kale? Kòman? Ou pase avèk bouch ou bwa kale a? Ba wi. Ki bagay ant lè de? Non, lè mwen di m ap pase sou, m ap pase akote an, sa vle di nou ka bo. Nou ka bo kòman? M pa konprann nou ka bo. Non, ou pa konn bo, like, beze. Non, pa beze. Like, pa beze, pa beze, pa beze. M konnen l gon lòt siyifikasyon pou atan, atan, atan. Atan. Sa vle di, bouch nou ka kole ansanm. Ok, bouch nou ka kole ansanm. N ap pran lang. Sa vle di m ka souse kou w, fè lanmou ansanm san nou pa fè penetrasyon. Ou pa peche pou sa. Wi, sa pa peche, sa ti bagay. Ou ka, lè m vin an Afrik, atan, lè m vin an Afrik, ou ka pase la ou nan kwizin nan, m on ti tap nan dèyè w, plach! Oh, mes amours, pa tiye m jodi a. Yeah. Ou konprann sa vle di n ap. Ou pase akote avèk kwa sa, bouch ou? Yeah, kout, ou poko pran kout lang? M pa konnen. Tu n'as jamais été soumise par des kout lang? Lak, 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 lak. M pa konnen bagay. Tu connais pas 77 kout lang san bave? Kisa? M pa konnen. Oh, ok. So, sa vle di tout bagay sa yo, lè m vin an Afrik, m ap aprann ou yo. Oh. Yeah, m ap aprann. Tout sa w anvi konnen, m ap aprann ou. M s on moun, m pa renmen. Lè ou fè bagay sa, mwen menm, mwen menm, kò mwen menm eksite, m pa vle fè bagay ke m regrèt. Non, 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 ban m di w, premye, tande, premye sa w pral, premye avantaj ou pral gen ansanm avè m, se ke menm si ou ta mande m penetre w, m p ap fè l. Paske m gentan konnen nan moman ou just eksite, ou just fè bagay, m gentan konnen se pa vrè ou menm k ap pale a. Èske w konprann? M ap just kontinye nan lanmou an n ap fè a, but m p ap penetre w vre. Èske w konprann? Paske m gen respè pou sa. M ta renmen yon jou pou n fè bagay pou di, Toto, je suis prête. Ann al marye, ann al devan paran yo, tout bagay sa nèt. La m ap prè pou m pran vijinite w. But nou ka ansanm, n ap fè lanmou, ou ka eksite w mande m fè bagay, m di non. M konnen w poko pare pou sa. Wè. Wè. Mezanmi men moun yo, gade bagay sa. But ou son trè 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 bèl timoun. Nou pat janm, nou pat janm te konn pale oparavan. E alepòk lè m te fèk tonbe sou ou, m te wè w te konn ap, te konn ap fè live ansanm avèk yon lòt ti patnè. Konprann? Epòk sa yo, epòk sa yo m te vrèman, m te vrèman anvi pale e pran w nan men l pou m te pale ansanm avèk ou. Paske m te wè w te merite lanmou an, but domaj, m pat gentan jwenn kont ou an, tou sa. Ou konprann? But on est là maintenant. So, nou ka reprann tout sa nou te gentan pèdi yo pandan nou potko janm pale yo. Ou konprann? Refè ti konesans. Voye ti flè pou ou, konprann, fè ti shopping pou ou. Ti bagay de ouf yo, konprann? Ti bèl bagay, wi. Wi, ti bèl bagay nèt, wi. Oh, mezanmi. Apre sa, ou pa, gade, nan vi ou pa gen fanm ki renmen, ou pa gen menaj, menm pa yon ti menaj. M te gon menaj, m te ofri l kè m, nou t ap byen mennen, nou t ap byen pase. Chak jou mwen menm avè l n ap bwa kale, epi vin rive yon moman, li twonpe m. Poukisa? Ou pa byen bwa kale fanm la? Non, e pa, li pa t twonpe m pou bwa kale, but li te twonpe m e ansanm avèk yon lòt moun. Maybe moun sa l te pase anpil tan ansanm avè l tou. Ase, ou konprann? Fanm ayisyen, gen anpil fanm ayisyèn ki pa fidèl, but nou menm gason ayisyen nou fidèl. Sa se premye bagay ou sipoze konnen. Sa vle di gason ayisyen yo nou pi fidèl ke medam yo. Ok? Yeah. So, se an gwo, an gwo se mo sa m pran kou nan lanmou. But m te toujou di m poko pare pou lanmou. Pou jiska prezan m poko pare. M pa vrèman prè. Ou pa toujou prè? Non, jiskaske m jwenn yon moun ki pwouve m ke m ka antre nan relasyon, men ki pwouve m ke li ka renmen m pou tout bon vre. Byen fèt. Mwen menm, mwen m vle yon gason ki renmen m osi. Yon bèl gason pou mwen, ki respekte. Men m pa konnen, m pa konnen anyen sou lavi. Ok, banm di w, èske w wè m sanble yon moun ki te ka mennaj ou? Ou menm, ou bon, ou stil mwen, byen bèl, byen chik. Pa gen pwoblèm, wi. Ok, m son moun ki jalou anpil, wi. Ou jalou? Lè ou renmen dam la, ou jalou? Depi m renmen bagay la, m jalou. Oh, mwen menm, lè mwen renmen dam, ti ga la, lè mwen wè li menm avèk yon ti fi, oh, m pike kriz epilepsi, cheri. Oh, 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 oh. Avè m pa t ap vrèman gen bagay sa yo. Oh, mwen menm m twò jalouze. Yeah, m pa yon moun, m pa yon moun tankou ki pran, ki vrèman pran tan m tankou nan plede pale a fi, bagay sa yo, but, you know, dèfwa nou fè ti pale tou piti, men ki p ap deranje yon moun ki nan vi m, ou konprann? M konprann, wi. But kòm nan moman an, kòm nan moman m pa gen menaj, so m layite kò m, m ap eseye, m lib, m ap viv tankou yon moun ki lib. Otomatikman m gen yon moun ki antre nan vi m, n ap jere sa. Èske ou kapab vin nan peyi Afrik pou mwen? Of course! Yes. Ou merite tout ti sakrifis yo nèt. Tchelele, ou wè lwen papa. Toto, hehe. Yeah, sa son ti sakrifis li ye, tou piti. Devan sa m ka fè. Nou met tout bagay nan men de Bondye a. Amen. Ke Bondye tande nou la. E li tou reponn mwen la, li di tout bagay ka fèt wi. Men m son moun ki tèlman gon koneksyon a Bondye, depi m fin pale avè l, m al dèyè sa m bezwen. A li di Bondye mwen, Bondye pa janm pran tan ansanm avè m. E vye pitit gason l ye. Oh Jezi. Yeah. Yeah, m ta byen renmen rankontre w. Pase lè m ap gade w, m wè w son bèl timoun, bèl ti blak. Poukisa lè Ayisyen la vini nan peyi Benen ou pa vini? Pa gen moun ki te envite m. Si w te gentan konn sa w envite m, m t ap vini. M t ap vini avèk menm staff lan. Ou menm la byen. Yeah. But ban m poze w yon lòt kesyon ankò. Lè mwen vini, e se sûr ke n ap dòmi ansanm, pa vre? Dòmi avè m? Si w dòmi avè m, Nou p ap ka dòmi ansanm? Sa vle di, m ap vini nan, atan, atan, atan. Men si nou dòmi ansanm bagay pase. Non, pa gen, ban m di w, ban m di w, ban m di w, m ap repete w li ankò. Mwen gen respè pou desizyon w ak sa w vle ak sa w pa vle. Otomatikman w di w pa vle sèks lan, si m touche w, sa se yon vyòl li ye. Èske w konn sa? Sa vle di nou ka toujou kouche sou menm kabann. Like, m anvi pase tan ansanm avèk moun mwen. M ka anvi pase tan ansanm avèk ou. Si m vin nan peyi an, sa vle di w ap kite m dòmi nan otèl la oubyen Airbnb an pou kont mwen w ale. Gade, ou rete nan Airbnb, m vini chak jou m pase jounen avèl, epi aprè sa mwen al dòmi nan lakay. Non, m son moun ki gon on lanmou kole sere. Oh. W ap wè menm lè m ap kite airport la pou m ale, m ka menm kriye menm. Toto. Yeah, m son moun konsa. Si nou kap dòmi ansanm, nou, oh, anpil bagay. Nou pa oblije, ban m di w, ban m di w, dòmi ansanm nan kisa l ye? Nou ka toujou kouche sou yon kabann, like, ou mete kwis ou sou mwen, like, ou pase men w sou tòs mwen konsa, epi nou just ap dòmi, san nou pa oblije fè anyen. Dayè, dayè si, ban m di w bagay, dayè, si m ap anvi fè yon bagay, e si m ap anvi fè yon bagay ansanm avèk ou, li pa ou pa oblije dòmi ansanm avè m pou m mete w nan yon pozisyon kote m fè w ap tranble oubyen pou m mete w nan yon pozisyon kote ou gon kote nan kò w k ap sekwe oubyen ou santi w gon chalè nan ou. M pa konprann, ou fè l kòman? Ou fè l kòman? Bon, se just yon sòt de, Jan m te ka di la, son yon sòt de maji m gen lakay mwen, tankou depi m gen koneksyon avè, lè m di w maji an, e pa like vrè maji non, fason de parler. Sa vle di, si nou ansanm, m konn kijan m ka eksite w, san menm manyen w menm. Èske w konprann? Sa vle di m pa oblije dòmi sou kabann ansanm avèk ou. Mes amours. M pa konprann bagay sa. Bagay sa anpil bwa kale ladan. Bagay sa gen anpil bwa kale ladan. Lè ou vini peyi Afrik, m kontant ui, m kontant. Yeah, m pap aksepte m vini espesyalman pou ou, epi pou ap kite m dòmi pou kont mwen. Inakseptab. M pap kapab menm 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 menm. Se swa m vini ou pa. E depi aswè a la ou tèks mwen ou banm yon dat m ap vini nan dat la. M ap tou moute foto tikè. Oh mezanmi Bondye. Ou lèse tou aktivite la pou vini dèyè m. Èvè Jan. Men poukisa lòt oh, ou renmen mwen menm lòt jou la epi ou pa di sa pou mwen? Kòman? Lè mwen avèk ti gason ki rele Dodo, poukisa ou pa di sa pou mwen? Lè w avèk ti gason ki rele kòman? Dodo. Ki rele Dodo? Wi. Li pa di kisa pou ou? Ou menm ou pa di anyen pou mwen. Wait, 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 wait. Di l an fransè, m pa konprann. En ce moment où je suis avec Dodo, pourquoi tu ne m'as pas dit ça et c'est maintenant tu me dis tout ça? Paske, écoute, paske mwen gen respè pou lè de moun an koup. M pap janm aksepte pale avèk yon fi ki an koup, paske mwen menm m pap aksepte yon moun pale a mennaj mwen. M te gen respè pou sa. E si m te vin pale ansanm avèk ou nan moman sa, ou t ap oblije kite misye pou w ret ansanm avèk mwen. So m te oblije tann ou selibatè pou m vini la pito. That's it. Men ou tande lè relasyon an divize, se sa ou tande? Yeah, m t ap fè relasyon an divize. Oh mezanmi Bondye, Bondye kap vini sovem nan sitiyasyon sa. Mwen menm m pa konprann anyen ladan. Yeah.